bagay komen lan, li jis e may li kite bagay. Pa gen plezi ladan, Lady, pa gen plezi ladan, Lady pa gen plezi ladan. M leve moun nan li, yo, shit. Enben. Kisa? Li pa abitye menn. Li pa abitye. M pa t ba li l pou l te fè l konsa non. E satisfaksyon pa m nan. Ah! E pa sa, e pa de satisfaksyon bagay, e pa de satisfaksyon m te bezwen mwen. Se afè pa m nan pou te regle. Ah. Ou wè lè yon nèg nan yon zòn, li gen plizyè fanm, konn ki yo rele l? Yo rele l jènjan. Ou wè lè yon fanm nan yon zòn, l ap kouche a plizyè nèg, konn ki yo rele l? Sa vle di sa pa pou mwen mwen menm. M p ap nòmalize sa mwen menm. Twonpri, twonpri. Sa m pral di avè w? Sa vle di, w alèz ou pran nèg ou, ou mete l sou yon apèl pandan. Sa w te fè a w te wè l te bon tou? Kòman sa m fè a m te wè l te bon an? Hein? M pa konprann, ou mete w deyò lakay mwen la. Oh! Kòman l deyò? Kòman l deyò a? Hein? Kòman l deyò a? Hein? Kòman l deyò a? Fuck you man! Kòman fuck you mete l deyò a? Al lakay ou. E ou wè kay sa, fè m konfyans. Chak lè mwen vin bò devan, m ap vin nan kay sa m bò devan, ok? Soti non men. Sou je m pou sa. Soti! Bitch. Pa sa m pa ladann ankò non. Pa sa m pa ladann ankò. Wè se pat nan al itilize nèg sa pou te fè m fè jalouzi. Wè se bagay sa pa t ap rive. Èske w panse nou t ap rive jiske la? Kounye a men n ap chache yon nèg nou pa konn kote l ye. Tout kote n tcheke n pa ka jwenn. W ap pale kòmsi se sèl mwen menm ki te fè erè. Ah ok, pou poutèt sa m fè a, ou oblije al fè tout grimas sa yo. Kisa w fè mechan? Shit. Yo men, wè ki sa ap domine w bro. Ou pa nan plas mwen menm. Ya, pa bezwen nan plas pou m konprann non sa w ap andire a kolòn. Baz, sa k fèt la gentan fèt deja, ou pa ka defèt li. Kounye a ou gon sèl solisyon la baz, se ba manzè, ba manzè verite menn. Baz, konsyans mwen ap toumante m baz. E sa fè m vin lakay ou menn. Kèt menn. Yo, m konprann ou kolòn. Ou gon sèl solisyon baz. Rele manzè, pale ak manzè, Esplike manzè tout bagay nèt. Se 2 zorat wi pou w mete la. Ou pran yon premye ou pran yon dezyèm wi. E kòmsi se sèl mwen menm. Ok. On bagay fèt, olye pou n retranche sa, ou oblije al pran yon nèg pou nèg al fè yon grimas menn. Pou nèg al si, al si. Dayè se pa ou, e pa fòt ou, se pa ou menm menn. Frè m, a ki figi mwen pral gad manzè menm? Kòman m pral fè pale avè l? E gason ye baz. Yo mete kran, rele manzè. Ok, men sa men sa nan fè pi senp. Fon fason lè wap pale avèk manzè, rekòde manzè. Kòm m konnen 2 telefòn ou genyen, wap pran youn, wap rekòde manzè kòl. Gad gwosè bagay misye di mesye. Kisa? Se yon bon ide men men yow imajine w konn al wè pwòp sè l. Nèg la tankou e vyole l vyole w wi men. Èske se fòt mwen? Èske se mwen menm? Mwen se m ap alèz pou mwen m ap pran lari, pou m ap kwaze misye sou wout mwen. Kounye a moun pral fè, moun pral trip sou mwen. Ou panse m ap alèz? Tout sa yo menm ki koz sa. Sa pa soti nan mwen menm sèlman. M rantre menn. Bagay sa gentan pase m rantre menn. A chak lè m ap pale bagay sa l banm tèt fè mal menn. I mean, lè w di konsa ke li pa imajine l ap wè pwòp sè l, sa vle di ou menm ou pi alèz ke se ou li wè. Bon m di w, gon kote kòmsi m ka reziye m pase pou bèt nwa, men gon kote tou, imajine w konn wè pwòp sè w moun ou fè konfyans w ap manje nan men l, tout bagay. Bon. Baz. Fò m lave imaj mwen. Baz, Wè sa k pi enpòtan la baz? Se ou menm. Dayè, se manzè ki te fòse w al fè sa w al fè a baz. E m konnen w, m konnen w p ap janm fè yon bagay konsa baz. Yow, se yon real one wi frè m. Baz, jere tout bagay menn, epi aprè sa w a ban m sa k tonbe. Real love wi frè m. Dakò frè pa m. Depi w pale ansanm avè m, se de lajan w ap pale avè m. Bagay sa pa fè m plezi. Te kwè nou te tranche tout bagay deja, poukisa w oblije retounen sou li? Si w pa t gen tande jis m ap fè l fè eko nan tèt ou. M pa vle, m pa vle pase sou bagay sa yo ankò. Èske w konprann? Ou bèl bebe. Kòm toujou. Tèlman m wè ti lady sa va. Ou tounen nan dosye sa ankò men. Oh. Talè, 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 talè frè m, talè, talè frè m. Sa e tou santi w alèz. Talè. Ah, tande m. Ou sezi. Ou tounen nan la lady sa. Ah, ou pran tan. Ou fè gen tout foto l. Oh, apa men. Se ou. Sa di ou toujou alèz wi. Ou pa m alèz aprè. Malgre kou sa ou fè stasyon nou toujou alèz wi. Kòman? Ey, ou te ka fè sa mwen tou wi. Ou moute tèt on fanm pou fè l ap bras piti an. Paske ou konn piti on mawozo li, li pa konn anyen nan fanm, ou fè ap kale tèt li. Se ou. Son bagay men. Lè w pa konn on bagay, poukisa w pale ladan l? Bon m konnen l. Kisa w konnen an? Ok. Èske ou pa di m ti dam nan e madanm ou? M bo tou wi. Yon ti sou mwen. Sa w gen? Fè sa baby mwen. Yeah man. Kounya. Sa k pase menm? Kisa? De DVJ? Yeah. Ah, m prèske pa anvi pale de bagay sa w menm. Sa k pase? Sa DVJ fè m. Ah, E kisa DVJ fè w bot? Bon bagay li fè w kanmenm. Wè, malgre tout bagay ki vin pase yo, l ban m fè misyon. DVJ gen kilo wi. M vin jwenn li. Fòk ou aksepte gen kèk bagay se ou menm ki fè l fè l. M konprann. Poukisa l pa al pran lòt moun? Poukisa l pa t vin pale avè m de sa? Se paske ou menm ki ba l opòtinite a. Men pa bliye m te renmen misye, m t ap toujou aksepte a sa. E m wè l avèk Sassoon. E Sassoon, e Sassoon di m. Tande m. Pa gen anyen m fè. Ok? Kisa w fè? M pa fè anyen. Anyen. A di se Fi an gen dwa chwazi pa fè l, kounya w vin di mwen menm. Ah! Se dam nan k ap pran kòb nan men Sassoon nan, pa gen moun ki voye l. Kòman? Li te rekònèt Sassoon. Kòman si li te rekònèt Sassoon? Sassoon li bon moun, li pa nan lari a, li pa nan lari a, li di a e tou menn. Sa misye jwenn l ap di m la menn? Misye gen odas wi menn. Jan misye nève a menn. Wa di sa m ap di a la se manti. Misye pran m pou menm jan ak Monchè, tande m, wè sa w ap di m lan, li pa enterese m. Dayè bagay ki pase mwen, mwen menm Stasson, so sa pa konsène w bro. Non, a di a tout konsyans wi. Pa rantre bouch ou nan bagay sa menn. A tout konsyans wi menn. Gen bagay ki fyèl atè a la wi menn. Pou tou ap di m, oh m te voye fanm al brase Stasson al di sa. Bon, e menm si m te fè l tou. Ou ta fè l avèk yon enkoni menn. Se gen nèg ki gen fyèl atè a wi menn. Pou nèg la konnen, poutèt li konnen nèg la gon ti kòb k ap antre, li voye yon fanm pran kòb nèg la menn. Mechan. Ba bouch ou manje tande. Chwe m pale w. Sa k touye m nan istwa. Tande m mwen k ap pale, tande m, tande m. Sa k touye m nan menn, nèg la ap manje a nèg la, l ap bwè a nèg la. Sa vle di m gen kò pran tout kòb nèg la nèt! Ou gen pou wè, lè fanm nan konn pot kòb ba ou DVD, ou di fanm nan konsa, kot ti kal kòb li pran la? Ou gen pou wè ou di sa, ou di li. Men grenn bagay m vle w renmen. M ap travay pou sa. Pa fè menm erè a ankò chouchou. Bebe, m te pale avè w deja, m pwomèt ou sa, sa p ap repwodui ankò. Lanmou sa w te gen pou mesye a, m vle l efase pou mwen li kounya. M pa gen pwoblèm, ou konn sa, m ap ba w tout mwen menm. Yo, madanm mwen bèl men. Ou konn sa deja. Se nèg ki gen pi bèl fanm nan mond lan tou. Ton djòlè. Oh, sa pa rele djòlè, djòlè se lè m ap fè manti. Fò chanje baz. Kisa m pral chanje a? Ani chanje. Kisa m fè pou m chanje a? Ani chanje fò chanje. Bon m pa fè anyen m pral chanje. Fò tcheko ti djòb monchè, pa vle bagay konsa monchè. Tcheko ti djòb, lè m grangou m vin di w m grangou menn. Fò tcheko ti djòb. Bon mwen lè bi kalm rive m di w m di w m sou monchè, bagay ki te pase trip m ap trip. Kan bagay ki te pase trip w ap trip la menn. M te gen foli trip ansanm avè w kote m konnen w menn. Pa manyen m bro. Imajine w nan mason menn. Pote chay sou tèt. Ti bourik E moun ki fè l wi menn. Ki pwoblèm ki gen se moun ki fè l. Travay bro. Wè lajan sa la lajan paw menn. Ou pap nan voye fanm al tcheke pou ou menn. Travay dis dat bagay menn. Sa k touye m nan menn. Malere a pa menm gen kòb menm. Fanm nan di sa zong moun sa li konn pot 200 ale. Misye pa pran l non. Kòman fanm lan? Misye di l twò piti. Sa vle di, manzè enplike nan sa w ap di m lan? Oh, ann kite sa frè m. Ann kite sa, ann kite sa. Non, e se, manzè enplike? Ann kite sa frè m. Sa vle di manzè kontribye nan manti sa w ap vin fè sou mwen la? Ann kite sa. An manti? Oh, sa l ye? Ey! Ou pa menm konnen menn. Kisa w konnen an? Ok, èske m pa tou a fanm nan? Ebyen wi. Èske ou pa di m se fanm ou? Wi, l al twonpe m a Starson, men kòman fè w ap vin di m ou te konnen m te okouran de dat la menn? Sa k touye m nan, misye di konsa l al twonpe m a Starson. Sa vle di, fanm nan k al kwaze a Starson, fanm nan pa moun menn. Wè se menm fanm nan fè m yon bagay konsa, m t ap kraze manzè, plizyè kalòt. Pa kado boy pou m fanm nan touye m a vye Starson nan street. E pou ta wè, wè, wè jan w gen t ap pale nèg la mal la, e pou ta pran pòz talè a, oo. Ou Starson e patnè w, ou sesi ou sela. Kounye a w tande sa w di? Vye Starson. E pou te m ap moutre w wi. Bann trèt. E pou te m ap moutre w wi. Ou t ap moutre m kisa? Vye Starson nan street pou fanm ta tonbe m avè l manti. Sa pa ka fèt. Ging ging. Yo, ann kite bagay sa ale men. Men sèl sa m di w men, sa pa t sipoze fèt men. Ou ko rekonèt nèg la men pa t sipoze voye lòt fanm al, voye fanm brase nèg la men. Shit men. Bagay la te pase. Pa fè l men. Pa trip m ap trip men. Trip w ap trip nan kisa men? A di. Aksepte yon bagay ke m pa fè? E lè sa w ap alèz? Pou èske nou pa fè l non? Kisa m fè a menm? M pa okouran de anyen. Yo, yo, Lady a just al twonpe m avèk nèg la. M pa okouran de anyen. Pa pale, pa pale m de bagay konsa. Ki branch ou te fè menm? Oh oh. Sa ap vin di m oh bagay sesi sela. M voye fanm al brase nèg la. Ou mèt al nan dwa. Ou rate vokasyon an? Ou mèt al nan dwa wi. M voye fanm al brase nèg. Mwen ki te mete w chak lè m te voye fanm al brase nèg. Sa plede. Talè w di yon bagay ki enpòtan tou wi menn. Sa se manzè ki di sa menm? Non, ann kite sa non frè m. N ap pase yon. Wè, manzè a wont li wont wi menn. N ap pase yon ti FIFA. Non, e serye wi. Ann kite sa. Manzè a wont li wont. Li vin fè tenten l lan li wont. Kounye a l bezwen pase pou pi bon. Li vle mwen menm, mwen menm se mwen menm ki pou pase pou bèt nwa a. E sa l bezwen fè wi. N ap jwe FIFA? Pa deranje sanm la, wa kleren la pito menn. Bwè ti kleren non frè m. Bon mwen lè m fin bwè kleren an men m pa konnen sa k ka fèt. Alo? Alo, madanm, kòman w ye la? Mwen byen, e ou menm? La wi, m poze, m ap swiv. Ok. Pitit, mwen rele w la pou m ba w yon zen. Pale avè m nan, ki zen l ye la? Te kwè malgre tout sa w konnen ti nèg la fè Rod. Te kwè Rod toujou kole la nan bouda ti nèg la. Rod, Rod toujou nan, bon franchman m pa ka konfime men m santi Rod tounen a ti nèg la. Queenie kanpe, Queenie kanpe, Queenie kanpe. Queenie poukisa w pa sispann avèk bagay sa? Poukisa tout jounen ou obsede pa la pa lavi sè sè w lan, ou la, ou la, ou la nan kò l? Ou konn sa k pase? Queenie, se paske w egoyis wi ki fè ou rayi sè an. M pa wè m pa wè l fè w anyen. Kisa Rod fè w? Kòman m rayi l la? Èske se Rod? ki fè w pa reyalize, ki fè w pa reyalize rèv ou pou manman w papa w fyè de ou. Non! Ou serye la? Bon non. Monchè Starson, ou tcheke m nan bon moman la. Sa k pase? Pandan m ap travay sou nouvo biznis mwen la m pral met sou pye men. Oh. Ban m di w, ban m di w, talè. Pa di m se Trump ki monte a ki fè w gen nouvo biznis sa non. Nou gon katran n ap pran deyò la. Katran deyò klè. Nèg, gen de bagay m p ap pran ankò frè m. M reziye mwen. Premye Meksik la frè m. Depi lè w sonje premye premye Meksik la, atè m ap dòmi. Sa k pase? Ou te gentan vann tout mèb ou wi? Bann kabann m pa janm ka fè kòb la ankò non gason m. Woy! M pa janm ka fè kòb la ankò. Gad on tonton, gad on tonton, gad on tonton. Fè 12 jou nan èpòt Punta Cana. Ou te bezwen ale? Lè m resi tounen nan este a la, m pa ka jwenn kote. E Lovabi m tcheke. Lovabi fout mwen deyò pou wonfle. M wonfle twòp. Dezyèm Meksik la vin vini la, gason m te reflechi anpil. Pase yo te gentan anonse m Trump ap nan zòn nan. Ou repliye. M panse m oblije fè biznis mwen. Meksik, Meksik ou ta pral fè 4 an la. 4 an kaj. Hey! Antouka konn yon bagay, si w pa retire jalouzi sa nan ou, w ap fini trè mal e w ap fini pou kò w, w ap pèdi ni sak ni krab. M pa ka sipòte depi w rele m nan telefòn, se yon kesyon de Rod, Rod, Rod this, li pa fè w anyen, se sè w li ye, poukisa w pa ka met tèt ou ansanm avè l pou viv? An, ou twouve sa nòmal pou t vire tounen l ap fè figi l fè te pwa te mayi la, vin anmède sante m nan kay la? Woy se ouk pwoblèm nan, ou egoyis retire sans sa lakay ou, m se zanmi w sevre men li se sèw. Ok ok. Si w fèl konsa pou sèw e mwen menm ki se zanmi w lan wap fèm pi mal pa vre? Humm ou te genlè te gen sa pou t di m sèm. Antouka m pa kapab ankò, ou pale bagay sa avèm twòp, retire jalouzi sa nan ou pitit wap fini mal wi. E mwen te di m te gen jalouzi nan kè m ou byen fèt m te jwenn mwen rele ou te jwenn mwen rele w. Antouka m ale, jere afè w. Antouka demwazèl lan, sè w lan pa fè w anyen, ou pa oblije ap trete l konsa, ou pa oblije la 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 nan kò l konsa. Ya. Antouka m ale m gon bagay m pral jere n ap pale. A bay. Ala tifi frekan. Ki jalouzi m retire jalouzi nan kè m se sila. Mwen menm depi m kòmanse yon bagay fò m fini l mwen menm. M ap jwenn avè l wi. O gad jan yon fanm frekan. Katran deyò. Nou pati pou katran la. Katran oubyen senkan paske prezidan ka pou tout pou konn kòman la. Katran pi kapo yo rèd wi la. Voilà nou la. Fòt la pou nou jere. Avèk pi kapo yo sa papa. Monchè. Ni ou menm, ni mwen, ni mechan. Bon biznis la, m panse kap bon anpil wi menn. Ki biznis ou pote fè la? Ou konnen, nou gentan gon bon tan la bò isi a. Monchè, m gon gwad m byen avèl. Kounya la nan biznis map antre a menn, m pral wè kèt m pa konn non biznis lan. Ba sa yo rele, wap pale de moun kap sot Ayiti avèk moun Senegal la? Wa may ou gason m! Ba sa yo rele ankò. Monchè, nou pral pase moun sou fwontyè a. Jan nap fè pa nou an nou menm, nap fèl trè klasik, nou pa pral jere strès. Nou, nou wi, ou di. Oh, Mwen ansanm avè w. Oh, map mete w monchè, oh, ou byen sanble yon ti pasè. Yap rele w pasè. Boukong. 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 Men non, boukong. Bay rèd. Pase mwen menm, nèg ki tap vin avè m nan, m tèlman wè strès misye te jere avè m nan wout la, nou pap fè l konsa. 300 dola. 300 dola bagay sa ye. Depi w janbe fwontyè a, ou Sendomeng, konsa nap fè l. Nou pa responsab tout wout la. Oh, depi moun nan gen 300 dola e dwa l te pou met moun nan monchè. Dwa l te pou met moun nan monchè. Dwa l te? Dwa l te pou l ye monchè. Oh, joli. W ap manje kòb moun, fò w manje l byen. Mwen menm ki pral jere strès sa frè m. Mwen menm frè m, lè m ap vini an la frè m. M dòmi anba raje wi. Mechan ou okouran de biznis la deja? Monchè m poko met mechan. Pase jan m wè mechan. Non, pase mechan twò entèlijan pou nou frè m. Mwen menm e konsa map fèl. Si w ka rive moun yo Duarte, rive yo. Men map pran 300 dola, map annik travèse yo fwontyè a. Depi yo annik travèse fwontyè a sèlman yo Sendomeng, m pa responsab yo ankò papa. Pou m ta rive avè yo, Duarte 250 dola pou ta ban mwen. Pou m peye polisye nan wout. 50 dola pou ou. Mwen m pa konnen mwen menm. Depi m annik travèse yo pou 300 dola, m ap pran 100 dola nan kòb la. Esansyèl la, se yon bagay pou n chache pou n fè nan tan Trump la. Kòm ou gentan gen biznis lan w ap fè, but n ap eseye. Ann fè yon biznis pikako yo men. Nou pa ka jwe stasyon. Kiyès k ap travay ladan? M pa konnen men. Jan ti Ayisyèn isi yo sou moun. Ou panse yo pral travay nan pikako yo? Menm pikako yo ap manje. Se yon pwoblèm li ye avè w. Ou panse ou pral mete yo dèyè chodyè babi, kòman l rele pikako yo a? Pou fè? Monchè n ap kenbe boukong nan tande. Boukong nan pi bon. Non, m rive Duarte a sou kont ou li ye papa. Depi m gen kòb nan men m. Ban m ale tande men. Ban m ale. Men di mechan sa. Kèt, mechan pa ka kouri a grad yo. Ah, e pa pou sa e mal la ou gentan ap met nan tèt ou Toto. Non, paske fòk ou nèg ki entèlijan monchè. Kounye a ou menm men sa w ap jere pou mwen. Jere, kòmsi jere pakou yo pou mwen. Raje kote nou pral mete nèg yo dòmi. Se ou ki te dwe ap fè biznis. Sa vle di sa yo ou ta sipoze gentan jere yo. Tcheke ponya. Ay, fòk an patikile depi nèg ap bay presyon. Rale ponya sou li. Patikile. Rale po. Gen tout sa nan biznis la. Ba m ale tande men. Biznis la pa fèt san ponya non papa. Ale. M ap di mechan sa. De tout fason frè m. Menm ke m pa di mechan tout pawòl but m ap soufle mechan pawòl la. Katran m non patnè. Katran tchop la n ap fè l katran boukong. Oh, m pap fè l pou sa la. Wach manman, ban m ale non. Sa son. Alo? David? Alo? David ki rele m, li di m li deside ban m tout verite.